Gason se chen vre mesye. Avan madanm li kite l, li gentan mande pou l tounen avèk fanm nan ankò. Kèt mesye! Jan misye te konn ap pale m de fanm sa l renmen fanm sa mesye epi fanm nan kite l mesye. Se fanm ayisyèn vre mesye ou pa ka fè medam sa yo konfyans menm non papa. Sa w di m la menn, madanm ou kite w? Enben ou pa t renmen manzè anpil menn. Shit man. Mwen se Black d'Haiti. Non pa m se Linda. Kouzen, m ap rive kote w mwen la wi tande. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Kèt mesye! Jan relasyon mwen avèk Linda t ap byen pase mesye, jan tout bagay t ap byen mache mesye. Ok, paske ou konnen m renmen w anpil, m pa vle twonpe w. Ou konnen m p ap travay, fanm nan ap fè nenpòt bagay. Fuck you man. Shit, m ap touye li. Cheri m ap vini, ou konnen m pral gade kote m jwenn yon ti travay bebe, ebyen n ap pale kòkòt. Pase bòn jounen. Shit man. Shit! Pou jan relasyon nou t ap byen mache mesye, kiyès ki ta di sa? Bebe, adrès ou te ba mwen èske li menm? M pa gen lòt adrès aprè li menm. Èske li menm tout bon? Sa vle di ke apèn mwen desann machin nan la, m ap mache pou m ka rive nan adrès ou te ban mwen an. Nimewo kay la, 19, ou di m pa sa? Ebyen pa gen pwoblèm. Mwen nan wout, m ap vini. Wi cheri adrès m te ba ou a se li menm, ou pa bezwen pè depi ou di m tèl kote wap vini dja yap vin mete w devan lakay la dirèk. Enben oke cheri map tann ou. Ebyen pa gen pwoblèm cheri m vanse rive. Ou di m nimewo kay la 19, pa gen pwoblèm. Wi cheri map tann ou wi nimewo kay la e 19 m lakay la map tann ou kounya la pa gen pwoblèm. Oh zanmi pam kòman ou ye bèl bòs mwen. Ou konnen nèg anfòm wi men yo yeah men nèg gon pakèt pwoblèm la wi men. Sa w gen la menm? Yeah men pase madanm mwen kitem men so m ta renmen pou ta ban mwen yon bèl ti konsèy men pou ta edem pou ta dim kisa poum ta fè men pase m tèlman renmen manzè anpil men m pa wè sa poum fè ankò non. Sa w di m la menn, madanm ou kite w? Enben ou pa t renmen manzè anpil menn? Wi mwen te renmen manzè anpil wi bèl bòs mwen, sa w di la men kòman m pa t renmen l anpil la menn, yo pa wè sa pou m ta fè non menn. Ou te renmen l anpil epi w la toujou menn, ou te sipoze mouri deja monchè. Wi, ou pa gen tan pèdi. Kounya la mesye m mande misye yon konsèy gade sa l chwazi fè m mesye, mesye kisa pou m ta fè menn nan ka sa menn. Shit, m pa wè sa pou m ta fè nan ka sa non, mwen te tèlman renmen ti manzè anpil menn. Malpwòpte a te renmen fanm nan epi li la toujou. Li te sipoze tiye tèt li deja. Cheri. Kòman w ye? Sa k pase kòkòt? Anfòm. Waw! Vrèman vre, m pa fin sòt nèt non, adrès ou te ban mwen an, e ladann m vini wi. Ah, m te di w pa t ap pèdi, cheri. Waw! Ou mèt chita. Sa k pase menm, cheri? Nou la. M kontan wè w wi. Ah, mwen menm tou. Waw! Di m non, kòman bagay yo ye? Ah, ou konnen cheri, nou la n ap plede. Sa k ta di sa, Kris? Tèt chaje. Sa k ta di m ta konn kay ou yon jou? Ebyen, yon jou pou sa. Waw! M ranje pou paske m wè w pa t kwè sa. Ok, mèsi. M si tèlman kontan wè w cheri m anfen. Sa w kite pou mwen la bebe? Ah, m pa kite anyen. Waw. Oh cheri, e pa m wè a yon ti valiz ou pa vin a tout malèt ou, ou pa vin pou rete? Bon cheri, okontrè menm e pa vini m pa t ap vin avèk malèt la non, ou konnen. Mwen pa t gen panse, sa vle di ke ou te jis di m pou m vin konn kay ou, m pa t panse si pou m te vin avèk tout afè m. Ah cheri, sa yon manti w ap ban mwen paske Mwen di w pou vin jwenn mwen, ou di w ap vin jwenn mwen kounye a w vin a yon ti bagay tou piti, mezirèt sou po kò w, men kòman bagay sa ye la menm? Ou gen madanm? Non cheri, e pa madanm mwen genyen, sa k fè m pa vin avèk malèt lan. M pwomèt ou sa m pral retounen, m pral chèche l. Enben, kòm ou di w pral retounen dèyè yo, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm ak sa non. Men apre sa, ban m di w, poze w yon kesyon. Èske w te voye yon foto bay mari m nan? Ou mande m si m te voye yon foto bay mari w la. An m wè l vre, ban m soufle pou ou. Wi cheri, m te fè sa. Sa k fè m te fè sa? M te sitèlman vrèman pou m ta gen w nan vi m, m te sitèlman renmen w, m te jis mande yon zanmi m yon konsèy, kòman pou m ta fè pou m te ka kraze relasyon w lan paske yon moun kou w, mwen te gentan santi fò m te gen w nan vi m. Apa jounen jodi a, apa sa m pa wè yo avèk Granmèt la ap al fè sa vre? M janm gen yo nan vi m bebe. M pa konn si se pou toutan. Waw. An sa vle di ou menm ki fè gwosè aksyon sa? Non cheri sa se pa yon aksyon li ye a vle di ke. Men eske sa w fè a ou menm ok m mete mari m deyò men eske ou menm ou vini pou rete paske jan m wè a la ou genlè se yon moun k ap pase. Non cheri m pa pase. M pa pase bebe. Apre sa, kòman w pase tout jou nou pa pale yo? Ah ou konnen m la m ap panse. Èske w konnen jodi yon gran jou li ye pou mwen? Pou rankont mwen ansanm avèk ou? Ah wi, vrèman yon gran jou. Cheri, fè yon ti kanpe m ka wè w ankò non bebe. Pou m wè, pou m ka wè si se toujou menm ou menm nan. Ou wè m deja cheri. Waw cheri, fè yon ti vire, fè yon ti tounen. Waw bebe. Shit. Cheri ou gentan fè m santi m ap vini wi man. E vre? Waw. Mwen chita cheri, m byen kontan wè w wi. Ok. Patwon pa m kòman w ye la menm bèl bòs mwen. Sa k gen la menm, sa k gen la? Anfòm wi, ou konnen nèg poze menn. Sa k pase menn? Ah ou konnen pwoblèm menn, pwoblèm yo menn. Sa k pase, sa k pase? M pa janm wè w menn, pa. Ah ou konnen nèg kraze pwoblèm menn, yon bagay mwen vle mande w la wi, yo te pou m wè èske sa, kisa m ka fè nan ka sa, ou konprann? Sa k pase, pale avè m non menn. Yeah menn, madanm mwen ki kite m wi menn. Oh, fanm nan kite w menn? Jan w te di m ou t ap pale m de fanm sa ou renmen fanm sa menn, sa k pase menn? Yeah menn, manzè kite m menn, ou konprann, pwoblèm menn, pwoblèm, epi manzè kite m brother, bagay yo pa bon menm menm nan menm non. Cheri, ann rantre nan chanm nan. Cheri men chanm nan, dja, ou mèt mete w alèz. Chanm nan vrèman bèl. Nou mèt chita cheri. Nou mèt chita. M ka met valiz la la, m gon rad ladan ti valiz la. E vre? A de rad mache. Telefòn nan ap sone, m jalou anpil wi. Non, se pa lòt moun, se manmi m cheri. Chanm ou vrèman bèl wi cheri. E vre? Cheri, pa di m antre nan vi prive w non. Si tout fwa m poze w yon kesyon, ou pap poze, ou pap fè m reponn, ou pap fè m malonèt de sa. Non, m pap fè w malonèt, ou mèt pale avè m. Men poukisa mari w la kite ansanm avèk ou? Èske pandan m te voye foto w ba li, èske poutèt sa l fè yon jalouzi li jis kite ansanm avèk ou? E poukisa menm? Bon, se pa pou foto non, alò ou konnen fi, depi w avèk yon moun, depi nèg la pa kanpe sou anyen ou konn fi a ap tou prèt pou l kouri. Pase misye se lè w di l pou l leve al chache travay, dèfwa li di lè l sòti li pa jwenn travay, li gen dwa vini kouche tout jounen, mwen m gen dwa al kot kouzin mwen an lè m vini m jwenn li kouche, m konn pete koken avè l. E ou menm nonm sa, kòman e kouche tout lasijounen ou p ap chache travay, ou p ap al chache travay pou travay? Pandan l wè foto a epi l ap poze m kesyon, m di l pa poze m kesyon pase E ou pa gen kòb pou okipe fanm, ou pa ka fè anyen de mwen, ou pa bezwen veye m. Bon, la m vin santi m nève, kounye a m vin di l m pa ka sipòte ankò, ou pa ka itil mwen anyen, ou pa k ap veye m. Dja m mete l deyò. Bon, depi lè m fin mete l deyò a tou, m pa pran nouvèl li non mwen. Epi w di depi lè w fin mete l deyò w genyen m nan vi w. W ap reve. Ah wi, m jwenn yon ranplasan. Wi patwon pa m, yon konsèy m ta renmen pou bon mwen, paske madanm mwen kite m, m ta renmen bon pou ban m konsèy. Monchè ban m fè yon ti pale avè w man. Lè w gen yon fanm kite w man, sa pa depan kòmsi nan ki fason w te renmen fanm nan. Ou konprann sa m di w lan? Pa kouri bay tèt ou pwoblèm, pa kouri kòmsi ap touye tèt ou bagay sa yo man. Ou konprann sa m di w lan? Ou ka imajine w, depi w wè fanm nan te chwazi di w l kite w man, se paske l pa t gen lanmou pou ou ankò man ki fè chwazi kite w. Èske w konprann sa m di w la man? Antanke yon jèn, ou gen pou travay sou tèt ou man, ou konprann? Si w te konn travay ou te konn fè 200, 300 goud man, ou travay pou fè 600, 700 man. Pou toujou fè tèt ou bèl, pou ka toujou, pou moun nan ka toujou wè se, sa ka toujou rive nou pa t ka ansanm men, gon pou l wè gon bagay ke w fè nan lavi w, gon chanjman man, ou konprann sa m di w lan, omwen pou lè moun nan wè w pou l di kèt, m regrèt m te kite a misye. Èske w konnen m se yon moun cheri, vrèman m vrèman renmen w a tout kè m 100%. Men m se yon moun, èske m ka di w tout prensip mwen renmen nan yon fanm, tout sa m pa renmen nan yon fanm? Bon wi cheri, paske se dyalòg k ap fèt, ou sipoze pale. Waw ok. Cheri m se yon moun, mwen renmen yon fi ki gen lanmou lakay li. E tou m se yon moun tou ki gen lanmou anpil lakay mwen. E tou m se yon moun, mwen pa renmen fi k ap kòmsi pataje vi sekrè yo avèk moun deyò. Konprann paske m se yon moun, nou manje diri a ze a, nou de a t pou konnen. Nou manje diri a vyann nan tou, nou de a t pou konnen. Paske m se yon moun ki vrèman sansib pou vi prive m. E m se yon moun tou, m ap ba w tout sa k nan anndan kè m pou ou, lè fini w a pataje pa w ansanm avèk mwen. Mwen se yon moun ki vrèman sansib pou sa ou konnen m konnen an. M pa ta renmen genyen l pou m avèk lòt moun. E tou, apeti m bon pou li anpil cheri. Tèt chaje. M pa renmen fi ban m plis kabann non cheri. Evre? Non. Bon, ou pap jwenn sa lakay mwen, men an palan de sa cheri, ban m poze w yon kesyon. Ou konnen se poutèt mari m p ap travay, m te mete l deyò. Ok. Men si w vini la, ou konnen kay la poko peye, e gen kèk ti aranjman tou ki poko fèt. Pase m p ap pran gason ki p ap travay, ki pa gen mwayen nan men yo. Pase si m kite mari m dèske l pa gen mwayen, m pa ka pran yon lòt moun ki pa ka itil mwen tou. Men m pa konnen, ou konnen bil kay mwen poko peye, m te dwe nan Kòlmat, tout sa yo poko peye. A pa tèt ou ap grate w cheri? Non, gen lè yon ti mouch wi. Oh! Non, ou mèt pale cheri. E kòmsi m wè souf ou gitan wo, men w ap swe cheri, sa w genyen? Non cheri, e konsa m ye, m renmen swe. Oh, pou dèske m nik di w men men ki pwoblèm men men talè cheri lè w t ap pale m pa t m pa t m pa t m pa t gen okenn pwoblèm mwen menm. Non m pa gen pwoblèm non cheri. Ou mèt pale m ap koute sa w ap di a cheri. Oh oh Bon men cheri gitan cheri opresyon cheri gitan moute. Non non m pa gen anyen cheri. Tansyon prèske moute oh. Ou mèt kontinye, ou mèt kontinye. Evre, m mèt kontinye? Ou mèt kontinye. Ah ok. Aprè sa ou konnen timoun yo ankò pou yo al lekòl yo te voye yo tounen poutèt kòb. Epi tou manmi m ankò malad. M pa gen kòb pou m voye ba li. San dekoupe vòl ou, timoun yo Ayiti yo ye, manman Ayiti yo ye. Men wi Ayiti yo ye, men yo dan le bezwen, m sipoze jwenn pou voye ba yo. Paske si w la mwen te ko ka reponn a tout bezwen m. An wi sa w di a reyalite cheri. Cheri, m w ap reponn mwen tankou yon moun, m pa konprann ou, m pa konprann ou. Non, m se yon moun cheri ki alèji avèk chalè, sa vle di ke depi chalè a ti jan ogmante. Ou cho! Kò m pa grate m depi chalè ogmante. Ou konprann? Ou kwè se sa w genyen ba? Ou kwè se sa w genyen? Ah bon cheri, bon, nenpòt sa w ta genyen cheri, fò m ka ede w ansanm avèk yo. Ou konprann? Fò m ede w. M pa vle w ban m manti cheri. Non, non. Paske mwen yon sèl kou m ap esplike w men kòman, men kòman m wè w gentan yon fason. Non cheri, e fason m ki konsa. Genlè fason w pa konn bout mwen. Non, fason w pa konn bout mwen cheri. Ok cheri. Fason w pa konn bout mwen. Ok, ok. Zanmi, ou gitan fè m an dout la wi. Paske mwen yon sèl kou m ap pale avè w la, m wè w gitan, emosyon gitan moute. Bèl ti babin ni. Pou l ka di konsa ou regrèt m te kite a misye menn. Ou konprann sa m di w lan? Lè ti jèn ou ye, yon fanm kite w menn, cho, pa touye tèt ou menn. Ou wè sa m di w lan? E patnè pa m ou ye, ou konprann sa m di w lan menn? Yo travay sou tèt ou menn, fè tèt ou bèl, ou wè sa m di w lan menn? Jere may ou menn, ou wè sa. Ou konnen frè m ou ye patnè m menn, ou wè sa m di w lan menn? Anpil respè, jere tèt ou menn, fè tèt ou bèl epi tout bagay ap fèt. Anpil respè frè. Yeah, yeah man. Kèt mesye! Jan misye te konn ap pale m de fanm sa l renmen fanm sa mesye epi fanm nan kite l mesye. Se fanm ayisyèn vre mesye ou pa ka fè medam sa yo konfyans menm non papa. Antouka man, espere misye travay sou tèt li, li fè tèt li bèl pou fanm nan ka regrèt man. Kèt mesye, misye ban m yon bèl konsèy vre mesye, misye e blan li ye, misye ban m yon bèl bèl konsèy wi, tande sa l di m pou m travay, ou konprann, si m te konn ap fè mwens kounya pou m travay, pou m fè plis, misye ban m yon bon konsèy wi. Mesye, ti vòlè talè a pa t ban m yon bon konsèy menm menm non mesye, ti vòlè a fè m konnen pou m pran yon kòd pou m al prann tèt mwen. Kòd la ou tande wi, pou m pran yon kòd m al pran tèt, pann tèt mwen. Oh, gad kòman nèg lèd mesye. Kiyès sa? Se mwen menm kouzen. Oh, vin non kouzen, antre non. Bon konn kay pou ou monchè, antre non. Depi maten m pa wè kouzen m isi. Kòman ou menm kouzen? Sa k ap fèt la kouzen? Poze la wi. Ya ya men nou konnen m vini. Ah ok, men chita non nèg. Kay kay pou ou monchè, w ap w ap w ap w ap kraze kò w. Ou konnen fò m frape avan wi, se kay la pou mwen paske m pa wè sa w ap fè sa w pa p regle fò m ta. Non monchè ou konnen m pa gen fanm la nèg, ou konnen m pa gen fanm la. Sa k pase kouzen menm? Dat ou pati la ou pa janm vini menm, sa k pase menm? Ah ou konnen, mwen t al kot de twa zanmi m dèyè a, ou konprann, t al mande yo yon konsèy, ou konprann. Ya men. Yon konsèy de kisa? Epi pli m pral m ap vini wi, m pral mande madanm nan tounen, ou Ah, w prale ya? Yeah men m pral vini, m pral mande l tounen, ou konprann. M pa ka ba w lòt konsèy non, men ale ale pou wè sa k ap tonbe. Ya, e pa gen pwoblèm. Se renmen madanm ou frè m. Gason se chen vre mesye. Avan madanm li kite l wi li gentan mande pou l tounen avèk fanm nan ankò.